presipite. Nou pale, sa nou kwè. Lè nou byen pran san nou, n ap obsève linivè la ak tout sa ki ladan l. Lè n ap gade lalin nan, etwal yo, solèy la, latè, yo tout byen plase a bon distans de youn ak lòt. Sa mete tout moun ap panse. Li lage relijyon nan fouye, syantis nan chèche, li lage filozòf nan kesyone ki jan nou fè la, poukisa nou la, e ki kote nou prale lè nou mouri. Aprè plizyè rechèch, lòm vin dekouvri kèk verite ki vrèman enteresan de linivè la. Yonn nan verite se ke linivè la li konpoze de 3 gran eleman, espas, tan e lamatyè. Yon lòt verite ki pi enteresan se ke yonn pa ka egziste san lòt. Yo tout ko-egziste ansanm. Kisa nou vle di pa la? An nou pran yon egzanp. Sipoze ke ou gen solèy la kòm yon matyè. Si w pa gen espas, ki kote ou t ap mete l? Ann di ou gen solèy la epitou ou gen espas pou mete l, men ou pa gen tan. Ki lè ou t ap mete l nan lespas la? Ebyen, se sa k fè espas, tan avèk lamatyè, yonn pa ka egziste san lòt, yo tout te dwe parèt a legzistans an menm tan. Ebyen, nan Jenèz premye, vèsè premye, Bib lan di, Nan kòmansman an, Bondye kreye syèl yo ak tè a. Nou wè twa eleman sa yo, nan kòmansman, ki se tan, Bondye kreye syèl yo, ki se espas, avèk tè a, ki se lamatyè. Alò, sa se te premye pati nan kreyasyon Bondye a. Mèsi dèske w te branche avèk nou. Pa bliye pataje e abòne sou chèn nan.